Se istwa yon jèn gason ki t ap viv avèk manman adoptif li. Se dam sa a ki te tout fanmi l e tout zanmi l. Jènjan sa a te pase tout tan l nan li sèlman. Li pa t janm konn sòti deyò toutan se pa lekòl li l prale. Paske manman l te toujou di l se liv li l ba l pou zanmi. Pou l pa janm fè lòt moun konfyans toutan l pa wè moun sa a sanble avè l deyò kou anndan. E manmi l te ba l yon defi, lejou ou li se loreya pou bak li, l ap konfye l yon sekrè ke l pa t janm devwale l. E se te defi sa a ki te sous motivasyon jènjan sa a, ki fè l ap etidye jou ak nwit, pase tout tan l nan li, nan medite, yon fason pou l ka reyisi bak li. Anpil lane pase, anpil minit ekoule, anpil lè vole, se jou a ki rive pou l al pran rezilta bak li. E vwala l al pran rezilta bak la. Defi manman l te ba li a li leve l. Li sòti premye loreya. Li nan tout wout, li fè direksyon lakay li ak kè kontan. L ap mache, l ap vole, l ap souri paske l pral aprann yon sekrè ki pa t janm devwale depi dè tan. Se konsa, li rive lakay li. De lwen, li wè manman l ki kouche. Li kouri sou manman l. L ap rele, Manmi! Manmi! Domaj, manmi l pa t la ankò. Li mouri. E jenòm sa a ki se Jan, li pa jwenn sekrè sa a ankò. Kounye a, Jan gon sèl sant enterè l, se jwenn sekrè sa a. Men se nan men kiyès? Se pa ki fason l ap pase pou jwenn li? Aprè tout makouti lanmò sa kite nan lavi l, aprè mil refleksyon, li chwazi anboche yon ekspè an la matyè ki pou ede l twouve de pèsonalite nas.